Ti Jari! Ti Jari! Bouton tenten! Ti Jari! Ti Jari! Ou pa janm pa m replike. Bouton tenten. Ti Jari, sou kilès w ap chante konsa? Kounye a moun pa ka fè yon ti kras chante tou non. Ti Jari, m pa nan rans avè w. Ou sonje m di w m se yon granmoun ki pa renmen timoun maledve. M ka kraze w Ti Jari, pa fè m nève bouton tenten. Anben, si m pa chante fò m chante sa, ki chante w te vle m chante? Ki chante w, valè bèl chante k gen deyò a. Bouton tenten. Ti Jari ou fè m nève wi menn. Oh oh tonton, pou sèlman sa. Pou sèlman sa kwè de kote si sa, bouton tenten. Ti Jari pa fè m fache tande. Apre sa ti sentiwon sa m ap. Genlè w panse se sèl chante levanjil pou moun chante tonton. Oh oh. Goulè bèl chante k gen. Ou goulè bèl sòm. Sòm gildi vèsè kleren pito mil pastè mouri yon chouk kann pa detri bouton koze. Ti Jari, w ap fè m nève tande. Ayous, mwen pa tande ayous, humm ayous. Ti Jarit, kote w vin ak chante sa? Gen koka 5 dola. Pran kouraj nou Ti Jarit. Gen soulye ki pa gen pri. Ti Jarit pran kouraj nou. Bouton tenten. Bèl ti chante ki fenk vini. Chante sa depi jan m tande w ap chante l la gen dezòd ladan l. Ayous sèlman yo di wi tonton, oh oh. Ti mesye deyò m toujou pran kouraj nou. Prete! Prete! Ti mesye deyò tout jounen se sèl chante sa ap chante. M tande, mwen pa tande ayous. Pandan lèt moute, ayous. Ti chay, chante dezòd li ye. Chante dezòd li ye. Chante dezòd li ye. Chante dezòd li ye. M pa wè w. Chante dezòd li ye. O, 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 fòm chante. Enhen. Tout jounen ap radote. Radote. Prese, prese chita. Ti soumoun. Chante sèl ayous la wi tonton, kòmsi pou sèl ayous la. M pa dakò timoun nan m chante, chante dezòd. Bouton tenten. Ayous, mwen pa tande. Bouton tenten. Ti Charit pa fè m bat ou tande. M apèn bliye se bèl chante a twò bèl wi. Chante a twò bèl. On vye chante ki gen dezòd ladan l bouton koze. Ayous, ò, pantalèt moute, li, bouton tenten. Ti Charit, jou m tande w chante, chante son kò dezaktive m ap dezaktive w anba bwa. Mwen pa tande. An palan kote, kote pèfèk gen maten bouton koze. L ap mache dèyè manje. O, tonton, l ap mache dèyè manje. Tonton. An palan de sa, rès manje m te kite yè swa a, m ap chache y m pa wè y non. Maten m ta pral, m ta pral, m ta pral byen chofe rès manje a wi. Sa k ta pral manje rès ou? Rès ou se pwazon li ye. Rès ou, sa k ta pral manje rès ou? Prens Pèfèk pa bezwen rès ou. Kiyès ki bezwen? Kèk sourit ki pase li pran l wi, wè w ap Tonton sèl nou de a ki la kòmsi m te wè dife a sanble genlè se ou ki chofe manje a wi. Bouton tenten, w wè timoun alèkile gade. Ti Charit, ou soumoun twòp. Ti frekan. Mwen replike w anndan. M montre w ti frekan soumoun. Fò nou ap chat. Non. Sa pa sa di. M poze m. Ap gade konsa. Ki fè sa l ye la? Ap gade kèk ti jwèt. Bon news pou ou, kite afè telefòn sa. M pale nou piti. Bon m poko menm di w kè ou gentan kontan konsa ou konnen an la sèm. Se mwen k ap di w wi. Bon m anvi konnen. Enben konnen non. Di m non piti. Fò m di w fò w konnen. Wi. M fenk gon ti mennaj la cheri. Gon ti bagay. Gon ti bagay. Se bon sa. Ah, se mwen m di w. Ou konnen m p ap fè move chwa. E a vre? Li pi bèl pase m? Bon, kòm se sè m ou ye, m pa ka di ke l pi bèl pase w, men ke kòm se madanm mwen l ye, li pi bèl pase w. Jis, ou konnen, m gen pou m prezante li avan semèn nan fini ke m ap prezante l. Kilè l ap isi? Ou pa di m kilè ou pral disponib kounye a pou tann. Bon, li mete kounye a la menm, m ta tann, m ta tèlman kontan. E wi, ebyen pa gen pwoblèm. Jis, son moun ke m chwazi. M pa konnen li menm pi devan si l p ap chanje, wè sa m di w lan. Men fason ke l pale, jis, si tout sa l di m yo, se anndan l yo sòti, m deja jwenn moun pa m. Sampler Beats. Wi, ou vle jwe avèk mwen? A, m ap fout ou sa. Dènye chans. Ok. Gad sa ti vèmin nan fè m mesye. Shit man, m pral regrèt. Mister Flick! Ah, poze papa. Ah, nou la, nou poze nou men. Yo, m vin bò geto a. M vin voye ti pise avè w la. Anben, pa enkyete non, rantre. A gen men A gen frè. Poze la, pa gen pwoblèm non. Mesye, nou mèt fèmen la, bon. Kisa k ap pase? Paske m pa kenbe kontwòl nou mesye, konnen se nou menm ki fòs mwen. Nou lage m konsa mesye. Ah, patnè m wè se chagren nou la, nou la, nou la. Antouka, fò m pa janm wè nou pi byen swaf nou bay. Bokse nou ak domino an la. Yo, an palan de sa, m pale m de ou non. W ap pale m de yon kèk choz non. Ou pa janm fè nou, ou pa janm fè nou konpliman. Kòman sa ye? Manzè pa jwenn Ayiti? Yo, monchè, ban m di w byen jwe. Manzè la menn, ou konnen tout bagay yo se mwayen yo ye jwè pa m. Sa vle di, depi ou pa gen mwayen an, depi ou pa gen mwayen an menn, gen bagay ki enposib pou l fèt. Akoz sa menn, m pa ka wè ti dam nan menn, sa vin koz yon pwoblèm jwè. Sa vle di, ou konnen, depi ou pa gen mwayen nan vi a, se mwayen an ki tout, tout ede tout. Sa vle di, akoz de mwayen an, sa vin ra pou mwen ansanm avèk manzè. Ah, yo m p ap ba w manti, se jan m sezi a e sa. Se pou sa ou konn abitye ke ou gen yon ti fanm ki toujou avè w men. Ou pa janm ka monte, chak tan w di w ap monte nou, ou pa janm ka monte nou men. Bagay yo pa sipoze fèt konsa menm. Non, se pa fòt mwen, jwè, se pa fòt mwen. Mesye, pandan se tan m ap di w sa, pandan w tande baryè an frape la, epi se li menm ki parèt pase, se fanm chans mwen li ye, mesye. Konnen. Life goes on, lavi kontinye. Li ka te frape la vre papa. E se li pou wè menn. Men banm vire deyò mwen se li menm. Fè sa rapid. Pa gen pwoblèm. Pase. Dakò. Se konsa ki ay. Al jwenn mennaj ou patnè m. Oh, waw, vini la cheri. Ah, ou konnen fò m vin wè w. E menm lè m ta di sa, l p ap kwè. E konnen se p ap pale de se bèl la sa. Li pa twò mal non. Ou gen moun nan men w patnè m. Bon, bon, chita. Non pa m se Wedina. Yeah, non pa m se B1. Papa. M kontan rekonèt nou. Ah, nou se zanmi Perfect. M kontan sa. Perfect, isi a Perfect la, ou konnen. Kote lage l fò l bay love la. Dakò. Bon, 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 cheri. Dakò. A chita la. Ou konnen, mesye sa si. Mesye, ou konnen, gad mwen vin la, men m p ap ka chita pale ansanm avèk nou, men jis ke m toujou ban m fon ti pale avèk nou. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Bon. Finalman cheri, bon, m pa janm gen kontwòl ou, bagay sa ou konnen ou se youn nan moun ke m vrèman renmen anpil. Bagay sa ou m pa gen kontwòl ou e ou konnen se sèl ou menm ke m genyen. M konnen wè, m pa fasil, se pa telefòn nou ta pale, epitou m rele w m pa jwenn. Ou konnen telefòn mwen pèdi, se sak fè si ou pa tap ka jwenn mwen. Men finalman tou, menm kouzen m yo ap rele m yo pat ka jwenn mwen. Se vre? Wi, se sa ki te vin koz. Alò, finalman, sa w regle menm? Ah, m la m poze m, m ap soufri an silans. E vre? Wi. Kisa, ki jan de soufrans konsa? M pa wè w, m pa tande w, m rele w, m pa jwenn ou. Se soufrans sa. Bon, finalman cheri, m ap poze w yon kesyon. Èske ou p ap rive yon moman ou p ap prefere nan rete lage? Non. Ok. Bon, finalman mwen menm, m gen yon vrè desizyon byen detèmine. Anfèt, si ou wè gen de bagay ke m pa ka fè pou ou kounye a, koz ou konnen m fin al, malgre m al nan inivèsite an bagay sa yo, m fin aprann tout bagay sa yo, e m vin ap pran yon leson, ke m vin pa jwenn travay, ou konnen peyi a pa ofri anyen, se sa k fè gen de desizyon m pa ka pran pou ou. Konprann mwen? M konprann tout bagay. M pa rete kwè l ap lage m nan wout. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Konnen. M pa fin pran anpil tan. Se pase m t ap pase, m t anvi wè w tou. E m pa tande w. Ok, ok. Bon, mwen, m la cheri. M pa sòti bagay sa. Ou konnen, mwen m se yon moun ki vrèman diferan. Pase dèfwa si pou pran lari a fòk ou ka gen yon bagay nan men w kanmenm. Epi imedyatman ou gon moun pa w pou fèt ansanm avèk li. Gen de bagay ki vrèman ijan fòk ou ka ede l bay sa. Sa vin koz m pa sòti fasil. E sa l ye wi. Oh Pepe, m pa ka rete non menn, ou konnen mennaj ou vin wè w menn. Ah, an pasan m te ye wi. Se pandan m t ap pase m tande w ap pale epi m te anvi wè w, m tande m rele w m pa jwenn ou. Se sa k fè m te rantre la, e pa rete m te vin tande w te mare. Menn, ebyen, antouka, m pa konnen kilè n ap ka wè ankò. Pase, bon, m te kapab di w prezans mwen ansanm avèk ou se tankou lapli, se lè w pa panse bagay sa. M ap vin chèche w pita. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Ebyen dakò. Ah, isi, m ap tounen pran plas mwen, e m pral tounen sou nou an bèt la, pase la bèt mwen soti. Wè m la, e sa m pral fè nou an la, e sèl mwen k konnen. Ay, baz la, yo la, m pral tounen papa. Men pa gen pwoblèm. Yo! Jan fanm sa ret la menm. Yo, mwen te regrèt anpil wi menn, ou kwè mwen te ap ret a misye? Ah, papa mwen zanmi fanm sa zanmi. Jan gade fanm sa la zanmi m pa kwè lap ka ret avè misye non. Li vre mesye? Ah, jan m di la, jan mwen fanm nan fanm nan pa ret avè w non papa. Mwen oblije pa sa di nou anyen sou sa m di w. Wi, mesye m gen konsèy pou nou. On ti mesye l'amour est un tyran qui n'épargne personne. Sa vle di, li ka renmen avèk Pèfèk, se paske li wè Pèfèk ka fè bonè l. Epi Pèfèk ka jwenn tout sa l bezwen nan li. Alò m pa wè pou ki rezon n ap sou Pèfèk. Paske lanmou pa gen nivo mesye. Se pa janm pa pot konsèy menn yo antouka menn jwèt la pa entèresem ankò non m pap ka rete non menn ou konnen fòm lage menn. Men wap lage tjou. Men wap vin nan baz lan. Wap vin nan baz la. Anben ok menn mwen m pa oblije kanpe tou non paske petèt m ka vire de wa m jwenn yon ti bling de di pa m tou apa. Pa gen pwoblèm. M tou vire menn. Nou mèt ale mesye, nou mèt ale. M pa baw manti m pap ka rete non menn. Yon lòt moun pral sipòte la menn. Gon relasyon ki divize. One love wi. Se mwen ki pral mete sa. Anben ok. An chay. Shit, kisa m pral fè la? Mwen menm, Fanm nan renmen wi. Sampler. Beats. Boul lò, sa k ban mwen. Sampler Beats. Tout sa n ap fè, nou fè l byen rapid. Fè m atis pa fòs. Sampler Beats. Kote ti chè sa yo? An vire nan baz la. Wè, lè se machin sa yo. Wi. Jenn fanm yo kounye a piti. Jenn fanm yo kounye a se razwa e deyò a wi. Se pa fè sa. Hey, talè w pral chòv la. Hey! Jis pou yo koupe m sa m ap gentan vini la. Yo pral taye tèt ou. Bon, jis, ou konnen. Jis, avan pou m ta prezante w yo. Swa, m pa konnen sa w ap fè. Jis. Ok, m pral prezante w li nan semèn nan, di m kilè w ap disponib. Bon, m pa gen lè m pa disponib. Lè ki lè w rele m m la. Wè lè w wè l, w ap kontan, w ap kontan wè l. Men m ta renmen konèt li wi. Pa gen pwoblèm. Menm foto li ta sipoze moutre m paske ou konnen m nan lari a. Non, m poko gen foto l, m poko gen foto l. Twòp tan la ou pa konn si m pa. E ou pa dwe cho pase m paske se mwen k ap montre w. Tann pou m montre w. M ka goumen avè l nan lari a wi. Ou ta fè w byen, ou ta fè w byen. Men, ban m di w, nou pa gen manman, nou pa gen papa. Se pa vre? Men si nou pa gen manman, nou pa gen papa. M pa ta kwè se nan bagay mennaj ou ta lage tèt ou kounye a non. Kisa w pral fè pitit pou ede mennaj sa a? Ah, cheri, konnen gason. Lelelele Oh Letènèl papa Bondye gout on peyi Ou sitò depanse tout sa w gen pou on ti non w voye lekòl li ay nan inivèsite kote si kwè kwèdèk Me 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 ti non an fini nan inivèsite li paka jwenn travay gout on peyi oh Letènèl Prens Pèfèk ap mache dè bav laka moun en ap mache dè bav laka moun non peyi Li fin lekòl ni fin inivèsite li paka jwenn travay oh Letènèl gout on koze Mezanmi ou konn peyi a peyi a pa ofri jèn anyen non gout on koze Cheri oh. Wi. Kòman oh oh vin vin vini demen maten gout on koze ou bèl wi anpoul Ah waw vin chita sou mariw vin chita sou mariw gout on koze mezanmi cheri ou vrèman bèl wi on ti on ti bizou pa ba mawon on ti on men mwen Mawon wap bo m wè w sansib gout on koze cheri mezanmi gout on koze m pa konn nan ki n pran la non nou fin depanse kòb nou pou n voye ti non an lekòl men l fini nan inivèsite l ap mache de bav la ka moun m pa konn kisa pou nou fè ak prens pèfek sa w panse. Ah cheri genlè w pa gen konsyans. Cheri. Ou pa gen lafwa. Cheri m konprann sa w di m nan wi ou konnen bagay yo mezanmi pou lè sa mezanmi gad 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 kwè kote si dirijan nou yo la mezanmi gout on koze cheri m vrèman fache wi. Ou pa bezwen fache cheri ou konnen m ap tann sa Bondye sere pou mwen. Ok pa gen pwoblèm choupit mezanmi cheri ou vrèman bèl wi gout on koze. Ou konnen madanm ou pa ka pa bèl. Woyoyoy m fè w bèl cheri piga w pa lòt nèg manyen tèt la non deja pou moun mawon renmen w se kras ki nan kwen danm patat boukannen m rès manje kouchan m choupit anfen monchè. Ah ou konnen cheri. Anben choupit. M te toujou tande dèfen grann mwen toujou ap di konsa lè li fè nwa se lè sa li pral jou. Oh waw! Sa Bondye sere pou Oh waw choupit se sa men ok nou pap dekouraje ak ti non an nap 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 kenbe fèm nan lafwa nou pap lage choupit. Ebyen ebyen mawon te rele w pou fon ti pale avèw m kontan pale avèw choupit al prepare kèk ti bagay pou mwen. Ebyen ok cheri. Dakò. Ebyen cheri, ale, ale, pa gen pwoblèm. M ap tann Prens Pèfèk vini pou m kwaze avè l, ti non ap mache nan peyi a. Mezanmi, nan move pa, kabrit trennen bèf, o polòp, polòp. N ap tann, n ap tann. Ann ret tann bagay la p ap fin konsa. Sèl bagay m desann ayous mwen pa tande. Ap gen la Prens Pèfè. M pa konprann ou Prens Pèfè. Depi maten w leve, w ap pawaze nan lari a, mwen menm m la, m chita m pa ka goute yon koze, m pa konprann ou. Bon m te kwè e ou menm ki te voye m al gade bèt yo pou ou nan raje a. Mezanmi, m fè erè vre wi. Se sa, m konprann. M bliye, m bliye Prens Pèfèk. Aprè sa, m ta pral, ou ta pral fè tansyon m moute m la, ou ta pral pran bra milèt pa ka pote. Ou konnen mwen m pa ka, ou konnen m pa renmen sòti san devwa, bagay sa yo. M konprann. Prens Pèfèk, ou konnen tout sa nou gen se pou ou. Mezanmi m santi m wont wi, Prens Pèfèk, gout on peyi, gad jan on peyi pa ofri moun anyen. On peyi pa gen lwa sur. On peyi tout bagay, m pa konprann non. On peyi n ap karese tete a lavi, n ap woule tete a lavi pou n wè si n ta debat. Gout on koze, nou, nou, n ap tenten sann pou lanmidon, men gat, gat, gat kijan bagay yo ye. Ou fin lekòl, moun nan inivèsite ou fini, ou pa ka jwenn travay. Gout on koze. A, m espere a sa kanmenm, pase mwen menm, m aprann, ou konnen, m aprann elektrik, plonbri, bagay sa yo, epi tou, m konnen m fè kontabilite, ou fè tout efò sa yo pou mwen, men m panse sa p ap pèdi kanmenm. Prens Pèfè, gon pwovèb ki di w fò w gen lafwa, se vre m ka konprann, men èske tout jounen w chita, w ap janm, sa w ap tann nan ap rive vre, w pa fè okenn aksyon. Prens Pèfè m pa nan rans. Gout on koze, peyi a. Men kisa pou m fè? A men, ou konn sa n apral fè? Gon ide. Cheri! Mezanmi cheri, ou pase pase isit non. Ou konn fò n fè, fò n fè ti pale, gout on koze. Cheri, ou mèt chita wi. Ok, on refleksyon m chita la m fè, ou konnen granmoun fè afè l kon granmoun. Sa w panse? E pa pito nou voye Prens Pèfèk Sendomeng, olye nou menm nou chita nan peyi konsa? Sa w panse? Kisa k ap bon? Ah, tonton, Sendomeng. Lajan sa nou ka achte marinad ak diri avè l wi tonton. Ti Sarit, eskize m, eskize m. E ou menm, sèl manje w konnen. Eskize m, Ti Sarit. Lajan sa ka achte marinad tonton. M ba yo Ti Sarit. Lajan sa ka achte marinad tonton. Sèl manje. Gade, Ti Sarit, ak grenn zo ki fèt pòti se grenn zo Lajan sa te ka achte marinad tonton. Lage m cheri m fè malè. Lage m fè malè. Ak grenn zo, ou wè sa grenn zo. Sèl manje l konnen. M ap kwaze avè w Ti Sarit. Ti Sarit m fache. Tonton m pa ka mete lide pou mete pati ladan. Ti Sarit! Chita cheri, ann pale, paske m te ka fè malè. Sa w panse cheri, kisa k ap bon? Anben, n ap panse a sa, n ap panse a sa, se konsa, n ap panse a sa. E kouzin nou m t ap pale avè l Pòtoprens, li pa t ap bon tou? Panse a Pòtoprens lan la, pase. Prens Pèfè, Pòtoprens, Pòtoprens se yon tè glise li ye wi, cheri fon ti leve. Lè w pral Pòtoprens, ou pa ka mache dwat non, Pòtoprens se yon tè glise, se de men pou met atè pou pa tonbe wi, pou ton kote. Ti Jarit, sa w di nan sa? Tonton, lajan se sèl marinad nou te ka achte avè l wi. Ou gen defo pase ou wè sa gwosè vant ou. M ap kwaze ak ou ti Charit. Lajan marinad yo fò gra wi tonton. Wè chak fèy don. Ou son koze ti Charit.